Non, misye pa vag, man. Sa k pase misye la? Deplase, deplase, man. Deplase, papa, fout mache, man. Hey, pran bagay, man. Met bagay nan pye w non, man, n ap fout mache nan solèy la, man. Non, mesye. Silteple, mesye, ban m vag non, mesye. Men mesye, ba w vag, man. Yo, pran bagay yo, frè. Pran bagay yo, frè. Pran bagay yo. Deplase, man. Pran bagay yo, frè. Djòl bòkyè, man, ou fout bagay w ap, m tande w ap radote bagay, w ap plede sesi, w ap plede se lòt bò, man. N ale, bòs, n ale, bòs. Yo, fè rapid, man, pou n sot nan lari a, misye, tande, man. M pral mete w yon kote, menm fwomi m pral mòde w, man, ou p ap ka grate. Nou plis panse pou abiman pandan nou kite tèt vid. Nou plis panse pou yon sèl jou pandan nou bliye rès vi n. Nou plis panse pou pòch, nou pa panse pou pwòch. Pou satisfaksyon plezi sèks bredjeng panse pou wòch. Ban m di n, nou konn sa n ap fè la? Monte YouTube, al nan bar de rechèch lan, tape Ti Siwo Nèg Sèvo an, epi abòne avèk chanèl sa. Gon pakèt bèl bagay ki pral vin sou li. Nou konnen depi m di abòne, n ap jwenn mwen sou li tou. Ret veye. Socrate ankò. Rele m ra! Ti Siwo Nèg Sèvo a, m avè w frè. Sa k pase la menm cheri? M wè w ti jan timid. Non. Ah, ok, ok, ok. Byen vre anndan, sa w panse si n pase pa dèyè? Pa dèyè? Wi, pa isi. An pasan, ou prè pou n fè tout bagay jodi a? Non. Antoulèka, ann antre. Di wi, silvouplè. Wi, di mwen antre. Ou mèt ann antre, ou pa bezwen pè. Ann ale, cheri. Ou mèt ann antre. Pase non. Ya, wè non. Bon m pa ret lakay ou nan zòn nan. Antouka m ka fò m mèt te rele w vwazin kounya. Vwazin m ta ret kwè sa. An pasan, vizaj ou pa twò enkoni mwen non. Pou mwen tou vizaj ou pa enkoni. Talè. E èske dènyèman w te nan yon zòn epi avèk yon zanmi w epi. Wouch, gade yon chalè mesye. Yon chalè. Kounye a gade lè l ye ti Matoun. Ti Matoun kouche wi. E pa depi tann dat Betty leve l al lekòl. Li menm li kouche nan kabann li. Ouch. Koko. Epa Beladou pa met anyen nan frijidè a? Ti Matoun! Ti Matoun! Epa Beladou pa achte anyen met nan frijidè a? Beladou sa genlè panse kòmsi se kiyès sa? Fèmen dyòl ou gon moun kap frape pòt la. E antre non! Vwazin Doudoun! Oh oh! Antre non kòmè! Rete! Sa fè lontan wi. Wi lontan wi. Chita non. Ok, kòman w ye la menm? Ki mirak? Ah, m pase wè w. Vwazin mezanmi, vwazin pa di m bay dlo, gen dlo kap koule pou ou. Gade kijan vwazin nan. N ap fè ti efò. Sak pase menm? Ki mirak ou la? Ah. Se depi lè frè m nan te vini ou te tande anmwey la. E lè sa m wè gen vwazinay. Gen vwazinay nan zòn nan. Vwazinay se dra blan. Wi. Si gon pwoblèm m oblije parèt pou m konn sa k genyen. Sa k pase menm? Ki van k voye w la? Monchè vwazen, humm. M bezwen w. Vin chita la vwazen. Non, non, m alèz wi, m alèz. Ou mèt chita, m alèz wi. Ok vwazen. Bon vwazen, m te gen sa pou m di w menm. Wi. M wè depi lè madanm nan fin mouri a, ou pa janm fè yon afè. Ah vwazin, vwazin m pa nan afè, m pa nan bagay sa yo. M pa nan bagay sa yo. Mwen menm se sa m plis kon rete sou tifi m nan pou m siveye pitit mwen an, pi se ankò pitit frè m nan la pou m siveye yo. M pa nan bagay fi. Ah mete on fen, mete on fen nan karyè m. Ou jèn anpil vwazin, ou pa gon ti kinanm. An an. A vwazen. M pa vle tankou al pran yon moun vin mete la pou derespekte pitit fi m nan. Sa m konprann. Paske gen de moun ou pral pran vrèman, timoun nan te byen alèz lakay li, li soti pou l met timoun nan deyò. Wi, talè konsa l ap ban m ti tripotay bagay pou m vin rayi ti pitit la. Bondye, Bondye ka fè w jwenn yon bon grenn vwazen. Sa k pase kòman mari w ye menm? Figi w byen fre la. Monchè. Konnen, fò w rele sou ti kò a. Fò w rele sou ti kò a. E pandan l fè yon vire la, m di m bezwen w. Ok, ok, ok. Ban m vin kote w paske nou gen yon ti koze pou n pale ansanm. Ah, pale avè m vwazen, nou pa gen pwoblèm. Se la nou ye nan kanton an, ou ka pale avè m. Vwazen, m gen yon istwa m ta renmen esplike w. Wi vwazin mwen. Non. Bebe, jis kite m an repo m ok. Kòman m kite w an repo a Manodji? M ap pale avè w, ou pa menm gade, men konsa w konn ye ansanm avè m, ou chanje wi. Ebyen bebe, jan w wè m ye a e konsa m vin ye ok. Ou te konn rele m, ou pa rele m ankò. M pa gen kat. Kòman w fè pa gen kat la? M pa gen kat, ok. Ok, ou bliye? Lè w pa gen kat kisa w konn fè? Ou ban m diji kòlèg? M pa raple m bagay sa. Ou pa raple w bagay sa, ou gentan pa renmen m ankò? Ah cheri, ban m di w byen. Sa, m pa ka konprann tout sa w ap di m yo la non. Cheri, m ap pale avè w w ap fè kout sans sou mwen, poukisa? Sa k ap pase w la? Wi, ou kòmanse fè m, ou kòmanse fè m nève la. Nève poukisa cheri? M pa mennaj ou ankò? Jiskaprezan la, m pa janm ouvè bouch mwen m di w yon bagay konsa, ok? Ah baby, vire pou pale avè m non, menm yon ti bo w pa fè m, mwen tann dat m kanpe la ansanm avè w n ap pale ou pa okipe m. Cheri, yon patnè k rele ti bo a. Ah M kwè misye mouri deja. Li mouri deja, ou oblije, ou oblije. Oh Jezi. Kisa pou m fè? Li nan tèt ou deja e ou poko fè l. Kòman e mwen k poko fè l la? Ou pa wè sa pou fè a deja? M pa wè l non, eksplike m non. M ta renmen tande w. Ou wè jounen jodi a, m pa di mari m genyen an l pa bon non. Wi, wi, wi. Men gen de bagay, si paran m te konprann, lè konsa m t ap anlè. Ok, ok, ok. Yo t ap byen tou. Èske w konprann? Wi. Yo t ap byen tou. Men, lè paran yon ti kras pa konprann, li annik aji san reflechi, dèfwa l konn bon pou timoun nan, dèfwa l konn pa bon pou timoun nan tou. Èske w konprann? M konprann vwazin. Ah, Ebyen, vwazen. Wi. Ti pitit ou a. Bèl bèl ti pitit fi w la. Ah non sa e sa fè tout sa m gen m ap poste m ap m ap gade m ap bay tout avwa m nèt pou li. Èske l pa di w li gen yon ti jennonm ki sou chimen li ki ta vle fè afè avè l? Wi monchè, ti nèg m konn bagay sa. E sa fè l vin la, vin estanm ba li sou vye chèz mwen la, m foul deyò tou dènyèman an. Wi, m foul deyò. Ou mete l deyò? Li se yon chimè ke mwen e stil li mwen menm m pa renmen stil li. Depi sou stil li ou gentan yon vòlò. Ou mete l deyò di vwazen? Wi m foul deyò. M ta, m ta, ata m ta gen timoun a flè de laj kòmsi ki nan klas tèminal la ki ka ede m demen. Ki, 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 pantalon sou mouda l la, kisa l pral fè pou li? Ki vizyon, epa, epa manje l vin manje l, li, li, li vin manje l nan men m pou l ale? Ban m ba w yon konsèy vwazen pa m. Ou pa t ap bwè ti dlo? Non pa gen pwoblèm. Dakò bwa. Rezon ki fè m vin kote w la vwazen, se paske Gon seri de paran, lè yo panse se byen y ap fè pou timoun nan, se mal yo fè pou timoun nan. Si w gen yon jèn fi ki nan klas tèminal, li bèl tifi, li gen laj, e ou pa jwenn sa nan vwazen, pou yon timoun pral gen 18 an la lakay ou pou jwenn ni timoun, Yo poko pete ti fil li vwazen. Sa son pakèt paran kòmsi ki pa konn anyen de timoun nan yo lage nan nan lanbrèz nan sesi nan sela pam nan mwen menm m pale avèl m fè levasyonl m bal lajan m bal tout bagay tout sal bezwen. Sa li se a felisite vwazen. Wi. Men si tout fwa ti pitit la ta gen yon moun sou chemenl ki vle renmen avèl ki vle kòmsi vle. Bon map pale avèw 10 Ah ou kòmanse pale nan tèt mwen la twòp. Mezanmi sa Manodji gen la? Epi w ale cheri. Bon. Sa kap pasel konsa? Se pou li te byen li byen ale. Moto pa ret sou li la. E ramasel manje mesye e yo retounen ansanm. Sa di la vwazin? Si l chwazi mennen yon moun ba ou vwazen, ou pa gen rezon pou di ou vle moun sa a. Ou pa gen rezon pou di ou pa vle moun sa a pou li, se pantalon sou bouda, se sesi. Se pa stil moun nan pou jije. Li ka mennen yon nonm a vès ba ou la, bèl kòl, epi poutan, se yon vagabon dènye limit. Epi sa w wè l mennen ba ou a kepi a, kapab se li menm ki bon an. Se li k moun pa l la. Ou wè lè w gen yon jèn fi l mennen yon jèn gason ba ou, e jèn gason sa a aksepte vin devan pòt ou, fò w konsidere sa vwazen. Ou pa jwenn sa fasil. Timoun nan te ka chwazi fè afè l nan raje a, al bay malandren gwòs li nan raje. Si w wè l chwazi mennen yon moun, li di w papa, moun sa a ap pale avè m, mwen mennen l ba ou. Se a de bra wi vwazen pou pran l, ou pa jwenn sa non. Moun, jenn gason Pòtoprens sa yo pitit mwen, kijan w konnen yo koz a fanm? Ey Lady, m anvi fè lapè. M pa di w gen youn ki te wè m, li genlè panse yon jenn fanm men li pa konnen se yon granmoun ki la depi sou prezidan menm machwè m ye. Li wè m a ti a ti bagay sa bò tèt mwen. Li pa konn se rele w ap rele sou ti kò ou. Li pa konn se rele m ap rele sou kò m. Jenn gason kounye a yo pa konn granmoun, yo pa konn timoun. Hey! Vwazen, bagay si madanm nan avè m la l tchwe l frèt wi. Oh Lady, Lady vin bale w, m di l rete fout ah ah. Non, vwazin, vwazin, pèmèt mwen di sa, ou bèl vre. Ou bèl. Monchè, vwazin, m byen kontan pou konsèy la. M byen kontan m tande men vwazin mwen e la n leve nan bouk la. Ou pa ta renmen mal pou mwen, paske nou leve la an, ou wè kijan madanm mwen mouri kite m la. Ou konprann sa m vle di la? Ou wè kijan, wi. M ta renmen ti pitit la pran kote l. Se san bon madanm ou te gen. Monchè, vwazin, mèsi anpil pou konsèy la. Antoulèka, m kontan wè w wi. M kontan wè w tou vwazen. Dakò, bòn joune wi. Ou konn sa pou fè vwazen? Wi. Jèn gason an te kouri dèyè. Fè pitit ou a ba w adrès kote l rete. Epi w ap abiye w. Jèn gason sa w te kouri dèyè l la vwazen. Wi. Ou konn sa w ap fè? Ou prale nan zòn kote l rete, w ap fè pitit ou ba w adrès li. Ou pral swiv. Ou pral mande enfòmasyon paske se granmoun ou ye. Ok, ok, ok. Pou w konnen ki jan de moun li ye. Demen pou ti pitit la pa regrèt pou l pa lage tout chay sou ou, kon mwen m fè ak paran pa m. Èske w tande vwazen? Dakò vwazin, dakò. Paske se nan tan pa nou an, se granmoun ki te konn chwazi pou nou. Wi, wi. Ok? Paske mari m lan se papa l ki vin fè rezèvasyon pou li, kot papa m ki di kite m pou li. Vwazin, tan sa pa t bon non. Tan sa pa t bon menm. E moun k ap chwazi pou ou. Baby! Pa pou dat non map kouri dèyèw la. Sak pase? Kòman sa gen la? M pa gen anyen men kontan m kontan wè w. Oh m kontan wè w tou wi baby. Kijan m tap chache w la? Cheri oh m tap chache wi. Serye? Kenbe pa mwen. M al lakay ou a m pa wè w. Bon m pat la. Kote w t ale la? Te fè yon vire. Bèl, bèl moun wap fè cheri. Yon ti boule mwen. Ji! Ok, ann pale, ann pale, sak pase? M pa vle si moun ap vin la pou yo tande sa m ap di la. Ebyen n ap mete videyo. Baby, sa w gen la? Bagay m t ap di w. Wè, anvan w di m sa, m gon bagay pou m di w, so, e, ou konnen, m vrèman panse avè w anpil diran jou yo. E vre? Anpil, anpil. So, kisa w pral di m la menm? M ap tande w, baby. Mwen m pa wè ti wozon m non. Kòman sa ou pa wè ti wozon l? Sa k ti wozon l? M pa wè, m pa wè ti wouj mwen. Yo, i te konn vin wè m, i pa, i, M pa konprann sa w ap di an la non. Kòman sa? M pa wè règ an, men sa m. Ou pa wè règ an? Sa w ap di la cheri? E pa paske n wè m janti an la bay, m wè w kòmanse ap di m de seri de bagay ki pa fè m plezi. Kijan w ap pale avè m la? Bon, e ou k te di nou mèt fè w sa p ap rive pou di sa. Anben bon m te di w sa p ap rive epi kounye a w di m li rive. Anben e wè m poko wè l, m di w sa m pa m pa wè. Anben tann li l ap vini.